m kwè depi maten m te kouche lè w pa t vin kote m, e kounye a pandan m sou wout mwen w ap vin di. Pa pou fè baryè a non, kòm ou gen ze pou mwen vin nou kanpe la. Gade, sezisman nan kò m w ap pale bagay. Sa w gen la? Sa w konnen k pase? Ok, ret la. Sa w konnen k pase? Ou pa pou abiye non. Ki pase pitit? Ou jwenn mennaj ou anfòm? Pito m te jwenn li anfòm. M ap di w yon bagay ou pa ka tann mwen pale. Pale non. Lakay patwon an m rive. Ou konn patwon an, moun nan m t ap di w kòmsi m toujou al tcheke. Nèg blanch lan? Wi, misye, pil cheve a. Sa w konnen, m al lakay li a m al brase. W a konn sou kiyès je m tonbe. Kiyès? Devine. Mennaj ou an? Mister Frèl monchè. A men pa nèg ou l te ye? Ebyen, e pa te ye non, nèg la toujou nèg mwen. Sa w fè? Kòman w te pare w? Sa w konnen, m parèt m oblije fè kòmsi m pa konn anpil, men m parèt m etone. M pa kwè l wè m etone, m pa kwè l wè sa. Kounya la, m pa di, menm bonswa m pa di lòt mesye yo m wè a. M jis antre dirèk kot patwon an. Epi, lè m antre, m pale avè l, m brase l yon lòt fason. M pa di l sa m te gen pou m di l lan non. M jis di l man m voye m te pase wè l epi m lage. Men kisa w konte fè la? M rive lakay mwen menm benyen m pa ka benyen. M oblije annik chanje rad sou mwen m vin la. M pa konn si l wè m. Anben depi yo pran yon sèl nan sèl grenn soulye la wi. Ban m yon ide non pitit, ban m yon ide. Pa wè sa m ta di w, eseye al eseye kote. Tèt mwen cho, mwen cho. Si m pa t ap soti, m te ka di w n al kot patwon an. Monchè, nou prale yon lòt jou. Men jodi a la m pa ka al kot patwon an paske fò m eseye rele Mistè Prèl avan. Pou m konn si l te wè m. W ap rele l, men pa moute sou li brit sou kout non. M p ap moute sou li, m ap pale avè l. M ap pale avè l avan, men sa w konnen pase. Kòm ou di w pral soti, mwen menm tou, men m pa santi m byen, tèt m ap fè mal. Depi lè m sot kot patwon an, m gen pou sezisman. La wi. A w pa vin fè nan video a. Sa w konn? Ah, m al brase patwon an. Kòm m al brase misye, m al pran ti kòb. Ou konnen m toujou ap brase. Ou konn patwon sa, si l pa mande w fanm, ou pap jwenn kòb nan men l. Ah, misye yon san konsyans li ye, m konn sa. Men m konnen m gon jan m jere l, m woule l, 4 bò. An moun konsa pa tcheke travay lakay ou non, depi w wè moun nan te pase anpil mizè, lè l resi vin gen kòb, li ba, ann ale tande pitit. Travay! M ap woule misye mwen. Ok. Se sa ankò, koupe. Mon konpè, mon konpè, ou konnen jodi a la, se yon dènye èd m vin ba ou la wi, paske ou konnen bagay yo pa bon. M santi m pa ka rete ankò paske n ap travay, nou pa reyalize anyen, latè fin modi, malfektè nan kò, tout sa w fè, menm ti bèt ou yo gade, ti zanimo yo gade, yo tiye l ankò, ba l kout poud, menm jaden yo, tè yo pa ka donnen ankò. Donk m pa deside rete, m pa deside rete avè w ankò andedan ankò, m oblije m prale. M pral Kote, Pòtoprens? Wi, m prale mon konpè. Oh, Pòtoprens zanmi? Wi, m prale. Mon konpè, ah, monchè, mon konpè. Bon, jan m tande Pòtoprens ye la, mèt la. Jan m tande Pòtoprens ap kidnape moun, ba sa, kidnape sou kidnape moun. Ou pral Pòtoprens. Ah, mon konpè. Ah, mon konpè, oh. Kèlkeswa jan l ye, mwen prale, paske m deja vann ti kabrit mwen deja, kòb mwen deja nan pòch mwen la, m pa prese mon konpè. Fòk mwen ale. Fòk w al Pòtoprens. Wi, fòk mwen ale. Paske pou jan Pòtoprens ye la, moun ap mouri, ap kidnape moun. Ey, ou pa tande kounya la depi yo kidnape moun nan, ou gen dwa fè 1 an la, 2 zan, 3 zan, 4 an ou poko janm ka fè kòb sa bannann sa non baz. Ou pral bon mwen menm, ou menm ou pa e ti pye bannann mwen yo m plante, frè yo, e yo menm ki banm lajan. Si yo banm lajan nan la, m ap netwaye yo la, bon, m pa fin dekouraje nèt non baz. M pito toujou vann ti afè yo. La, m pa ka dekouraje w vre, men sèl konsèy m te ka ba ou, si w pa gentan boule kòb la, reasire w ankò, mete la, gade, e gade si lè se ankò, tande baz. Sèl sa m te ka di w baz. Wè ti bèf la, wè sa baz, wè si m di m gen 5 bèf la baz. M vann yon douzèn bann nan, e 4 bèf mache. Mon konpè ou mèt dekouraje m. Kèlkeswa jan sa ye, m pa prese. Ou pa prese? Fòk m prale, fòk m ale, fòk m ale. Bon, m pa kont ou non frè m. M pa prese non konpè, m prale. Ase jan peyi sa, jan m tande Pòtoprens sa ye la, baz. Gita wè ta pase mizè m papa. Menm ke latè pa bay, se vre. E lè yo di latè pa bay baz. E se nou de jan moun nan travay tè a wi. Si w gon tè, chak jou travay li. Chak jou. Chak ane w travay li. Chak ane, ki jan pou tè sa bay manje? Ou wè tè a, men ki jan travay tè a. Tè a la, ou fin travay li ane sa la, ou kite l pran dezan atè. Ou kite l fin pran ti zèb, fin pran fimye ladan l. Lè l fin pran fimye a, lè sa a, l ap fè yon ti bagay, l ap fè manje kanmenm wi. Ou konn depi kilè m travay sa la? Non, mon konpè. Sa m travay depi an 2018. A e lòt rejim ti bannann m te plante, kounye a la m ap netwaye yo la. Ou konprann? M ap plante ti pye, lòt ti pye malanga m ladan l la. Ah! Se konsa. Mon konpè, kèlkeswa jan sa ye, mon konpè, m pa prese. Ou pa prese? Non, fòk m ale. Bon. Paske twòp malfektè bò lakay mwen. M ta renmen w pot bon nouvèl. Y ap detounen jèn gason, kèlkeswa tout sa w fè. Ebyen, detounen jèn gason, met grenn nan bouda w tou, kòlonn. Tounen kout kout Mon konpè, bon kout, kout lè, Ok. Pa prese, mon konpè.